Kòman nou ye? Nou wè kiyès li ye? Yes, m ap souri, se paske m gen rezon pou sa. E Bondye sove lavi m ankò yon fwa wikenn sa. E nou tande sa k te pase. So, m gen 3 rezon ki fè m fè videyo sa. Premye rezon an, se pou m di mèsi a tout sila yo ki te reach out, fanatik, via telefòn, via WhatsApp, via social media tou. So, mèsi anpil e a tout zanmi yo ki te tcheke avè m. M remèsye nou. Fanmi yo, bon, nou dwe m sa nou menm. Ok, so, a tout atis tou. Anpil atis ki te reyaji, ki te tcheke avè m, m vrèman apresye sa, m pa pral di non. Men m vrèman apresye sa. Dezyèm rezon an, se pou m, tankou, nouvèl lan se chak jou l ap tonbe, se yon bagay ki fèt vandredi pou ouvè nan samdi, 1 è 49, 1 è 50 di maten. So, sa vle di ke jodi a la, pandan m ap pale avè w la, gen moun ki still ap rele m ki fèk ap find out. Ok? Sa vle di ke m fè videyo sa, se pou m fè tout moun konnen ke mete tout moun alèz, ke mwen ok, m ap jere. Depi vandredi, bon, nan nwit lan, se jwe m ta pral jwe bal. Pandan m pral jwe bal la, sa rive, m rele manadjè a vin chèche m, e li vini avèk yon patnè, Jay, Radio Touche M Douce. Se Jay ki sanse fè videyo ke nou wè a, bagay konsa. Epi, m ale m jwe bal la, paske, bon, se egzanp sòlda m oblije bay, paske depi n pa kouche, se à la guerre comme à la guerre, m fè wikenn nan avèk painkiller, you know, grenn pou doulè, so, pou n jere. So, la depi m tounen la, mwen al kay doktè ap jere, make sure ke tout bagay ok. So, m pa vle pèsonn gen okenn worry. Se pou nouvèl la k ap pwopaje, ou gad videyo sa, ou konnen ke m ok. Lòt bagay lan, se sitiyasyon moman an. Se pa yon sitiyasyon ki fèk ap fèt, se yon bagay k ap devlope lontan. Ok, mwen menm, m feel ke endistri a menase, bon, peyi a gentan nan sa l ye a, e nou klè sou li. E se yon bagay ke, si nou vle onèt, nou konnen ke pou kraze yon peyi, pi fasil, premye kote pou ale, se nan edikasyon. E wè de, à la tombée de Duvalier en 86, se apati de lè sa peyi an kòmanse konnen decrescendo sa. Paske de 86, mwen m kite Ayiti an 90, se 86, jenn timoun, bagay konsa, lekòl. De 86 a 90, pa janm gon ane eskolè inentèwonpi. Pa janm gon ane eskolè san entèripsyon. Pa janm gen, nan epòk sa, se te an oktòb, m te konn start pou jen, fen jen, se konsa l te ye. So, pa janm gen sa menm. Toujou gon kanpe pou yon mwa, grèv pou 2 mwa, e li vin afekte nou. E nou ka wè sa. So, gon bagay k ap fèt la. Gon bagay k ap fèt la, k ap fèt yon bon ti tan. Mwen, m pa yon moun ki fenyan paske prè de 40 an, mwen ap jwe mizik. So, m pa timoun. So, po m, kèlkeswa sa w voye an, li rebondi. Pa gen kesyon nan sa. Ok? So, dayè m konn di sa nan antrevi, m pa renmen reponn kesyon paske opinyon, tout moun gen opinyon pa yo. Kèlkeswa sa yon moun di sou mwen, se sa. M pa janm pèdi tan pou bagay. Men, gen moun ki konn ap di bagay sou ou paske yo pa konnen. Paske yo tande l yon kote, nan yon sous ki pwòch, yo repete l, bagay konsa. Men lè moun nan se yon ajanda l gen, fò nou idantifye sa, e se la l danjere. Ok? M pa konn sa m fè lèzòm. Konprann? Gon mouvman egri, gon jalouzi ki anraje la. Ok? So, li fè pati de vi an, men mwen menm, le fè ke se nou ki bòs mwen. M toujou di sa, si m gon grenn bòs, se nou menm, pèp ayisyen. Sa vle di ke mwen m twouve, gen anpil moun k ap di ke sa pa ka kontinye, poukisa n pa pran avoka nou, se yon biznis legal nou genyen pou n fè mare moun k ap fè. M pa feel ke se wout la sa. Paske si m ap travay pou ou, m bay vi m, des artistes ke m konnen ki bay vi yo, pou fè nou plezi o kotidyen. Si gon moun k ap arsele yo, m panse se nou k sipoze fè sa. M pa di nou al tiye moun, m pa vle di nou al batay a moun, m pa di nou fè yon seri de bagay, men yon senp petisyon. Yon senp petisyon ki gen omwen 100 000 moun siyen l ap jwenn. atansyon, ke l te Facebook, ke l te YouTube, ke l te Instagram, pou yo konnen ke moun sa yo se pa de moun ki legit, se pa de moun ki serye, se pa de moun ki clean, se de moun k ap fè difamasyon karaktè, k ap sal imaj moun paske yo jalou moun. Ok? So sa vle di ke mwen m pa fè sa paske m feel ke se pa wòl mwen sa. Paske mwen m ap travay pou yon pèp, m ap fè yon pèp plezi. Se sa m fè. So m panse ke si yon moun atake m, se pèp la w atake. Se konsa m feel. Se sa k fè nou pa janm rele Klass, nou pa janm al nan bagay e ap pran avoka oubyen bagay konsa. Nou pa vle fè sa. Ok? So, mwen menm, m vin pale avè nou la. Si yon nèg rantre nan fwaye m, paske se de bagay m gen ki pi strong nan lavi m, ki pi fò nan lavi m, ki pi solid nan lavi m, se Klass avèk plaka mwen. So, si yon moun rantre la, so, ou fè yon move wout. Ou fè yon trè move wout. E mwen menm, si n kite l mache, paske m wè se tandans lan sa, se moun ki medyòk k ap mennen nan moman an la. Se moun k ap joure moun k ap mennen, se moun k ap fè bagay sal k ap mennen nan moman an. Si e konsa l ye, then plas mwen pa la. E lè m di plas mwen pa la, m ap pale w de janvye 2023, plas mwen pa nan milye sa ankò. Si e konsa l ye. Paske si m pa ka fyè pou m di yon timoun vin la, paske m te jwenn yon Tabou, m te jwenn yon Septan ki te fè m vin la, ou menm, si w renmen sa n ap fè a, ou menm vini pou ranplase. Si m pa ka fè sa avèk yon timoun ak tout kyetid, konnen ke se pa nan yon twou m ap foure l, m pa bezwen ladan l. M pa bezwen ladan l. Ok? So, mèsi anpil pou ti tan n bay pou n tande. Videyo an ti jan long, but sa k di yo te enpòtan. Mèsi, mèsi, mèsi. Nou an vi, nou ok, n ap fonksyone. I am on.